Mwen aprann avèk anpil emosyon, konstènasyon, enèveman, disparisyon zanmi m, Osny Zidor. E se pa yon zanmi ki date de yè, se pa yon zanmitay ki date de yè. Se yon zanmi depi lè nou te nan kindègadenn. Dènye fwa ke nou kwaze, se te Tigwav. Kisa ke l te di m? Li te di m Machado, paske li menm li pa rele m Mafoud. Depi yon moun ap rele m Machado oubyen Fefe, koneksyon an li rèd. Nou te fè 2 premye ane lekòl nou ansanm, li menm li t ale kay sè, mwen m t ale kay frè. Men malgre sa, nou rete de trè bon zanmi. Se yon ti foto ke m te gen nan men l, yon ti foto de pwomosyon ke m t ap bat pou l te ban mwen pou m ale fè kopi an, men malerezman, sa pa gen tan fèt. Èske m ka vin plenyen oubyen kriye de lanmò Osny? Oubyen èske se Osny ki mouri an? Mwen fè tout sa m kapab. Paske, jan m di nou an, dènye fwa Osny wè m, li t ap pale m, pa al Pòtoprens Machado, y ap touye w, m pa ta renmen pèdi w. Enben, la reyalite se ke se mwen k pèdi Osny. De jounalis, de medya an liy, jounen jodi an la wè ki konn kijan pou yo ekri Zidò, ki konn kijan pou yo ekri Osny, yo pa konn Osny menm. Yo pa konnen mizè manman ti dam sa li pase. E mwen menm m si ke se pa manman l ap mouri tou. Si manman l pa mouri, manman l ap fou. Pase se yon moun ki sa l fè li gen yon pitit kokobe, yon ti gason. Li gen yon lòt ti gason ankò ki Tigwav ansanm avè l. Le maten, li vann kawòt e li vann pòmdetè anpil fwa tou. Depi wè m bezwen bagay sa yo, se nan men l fèy, legim, tou sa. M achte. Pa rapò avèk zanmitay mwen. Sosis se yon bagay m konnen ki touye moun, ki pa bon. Men anpil fwa, depi Osny la, menm lè l pa la tou, m achte nan men manman l. Paske m konnen se avèk sa yo li fè edikasyon pitit. Soti kay sè, lekòl leta, ale nan lise. M kwè ke Osny, m te antre nan inivèsite a anvan l, paske li te fè yon ane, li t al tante ale swa ekòl nòmal, m pa sonje. Li pa t bon. Men m te di l ke non, m kwè nan potansyalite w, m kwè nan kiyès ou ye, e l ale jiskaske l antre nan medsin, senkyèm ane. Enben, yon moun ke m pa kwè yon jou nan vi l, li te di aba menm yon depite, menm yon majistra ki pa te nan bagay peyi, ki pa te nan foure bouch nan politik moun, ki te sèlman ap wè kijan anvan manman l mouri, paske manman l granmoun, pou l te ka regle yon bagay pou manman l. Enben Ayiti manje l. E ou konn sa ki pral pi tris nan istwa a, w ap sezi wè moun ki tire Osny an oubyen moun bandi an, se si ke m pa menm kwè se yon moun ki fè mwayen 1, mwayen 2, e ki p ap itil peyi a anyen dayè depi w bandi sa w ka itil peyi a. Men le pire c'est que se de moun ki gen doktora k rele doktè Ariel, doktè sesi, doktè sela. Yo sitire moun sa yo. E yo sitire moun sa yo ki ba yo zam tou. Pandan ke ou wè Etazini ap fè kaka, L ap arete prezidan Ondiras pou sesi, pou sela. Men, gen de politisyen lakay nou, bandi yo di menm se yo k ba yo zam. Yo pa janm tante arete yo, yo pa menm mande yo sa yo pot pou vann. Y ap touye pitit malere, malerèz. E anpil fwa tou, nèg sa yo, yo gen madanm, yo gen pitit. Ke m mande Bondye mouri, n ap mouri tou, mesye. Se vre ke pou moman an la, se pèp la. Men pèp la tou se yon kalanbè. Pèp la tou se yon chawony. Nou konnen bandi yo. Lè m ap pale bandi, m ap pale de Ti Lapli. Moun sa yo pa pi danje ke Mateli, yo pa pi danje ke Jovenel, yo pa pi danje ke tout nèg k ap bay zam yo. Nou konnen moun ki met zam nan lari a pou touye nou, nou rete la n ap radote. Y ap fout touye nou grenn pa grenn, jan w wè m di nou an. Si nou pa parèt ansanm, n ap fout disparèt grenn pa grenn, bann sanwont, bann zonbi. Klou a pa nan mouda nou, nou p ap santi l. Men Tigwav pèdi peyi ki deja pa gen moun deja. On vil ki konn abitye ap bay enbesil, iletre kòm depite. On jèn ki kite lakay li, k ale Pòtoprens, k al etidye, mwen m si ke Osni pa t gen kòb pou l afème kay li. E kay on zanmi oubyen on fanmi l te rete. Nou touye l. Nou touye l. E m te di nou sa. Sa yo se sa m rele mò gratuit yo. Pito Osni te mouri nan batay. Pito Osni te mouri pandan l t ap denonse menm jan avè m. Nou se yon jenès kalanbè, depi nou jwenn kleren n alèz. Depi nou jwenn yon zanmi ki USA k ap voye 10 goud, 10 dola pou nou, n alèz, n annik pran kòb moun nan ke l redi fè nan nèj la, n al bwè kleren avè l. Men malerezman, e pa kalanbè sa yo k mouri menm. E pa moun sa yo k mouri, epi tou m tande oh bagay. Gade pou wè, m pa konnen. Si se te yon ti avyon, Ariel, kòm medsen wi, yon medsen wi ki mouri an la, ki ta pral ki te gentan nan entèna, w ap wè si Ariel ap fè pòs, w ap wè si Ariel ap voye senpati. Si l fè l, se pa ipokrizi oubyen pandan l tande videyo sa la. Mesye, bat pou nou pa fè m pran zam tande. Bat pou nou pa fè m pran zam. E m mande tout jèn inivèsitè nan peyi an la, aprann fè kòktèl molotòv. Si n pa ka fè bonm. Apèn, aprann ale kay bòkò, moute festibal, moute wòch pou nou ka fout bay otorite sa kout wòch pou nou touye yo. Paske si nou pa touye yo, y ap touye nou. Plan an m konprann li. Se touye tout krèm peyi a nèt, epi tou pou n remèt peyi an bay bandi, bay vòlè, bay moun ki pa menm ka ekri non yo. Mèsi Leta ayisyen. Mèsi. E Osni m pap di w repoze an pè paske w pap ka repoze an pè. Sensèman, m ka parye avè w, w pap ka repoze an pè cheri. Ou pral ou kite manman w. Ou kite Tigwav de manyè jeneral. Mezanmi, fòk moun konnen ti moun m ap pale a wi. E pa Nancy Rock ki annik rete l jwenn yon enfòmasyon pou li pibliye. Antouka, Grégory Saint-Hilaire, brr. Osni, brr. Kiyès ankò? Damael D'Haïti, brr. Mèt Dorval, brr. Men nèg kraze m anvan nou touye m, m ap touye nan nou tou. M p ap kite nou pran m konsa. M p ap kite nou pran m konsa. Plan an, m konprann li. N ap mache anpil. Paske m konprann plan an. Nou pa vle moun serye ret nan peyi an.